Si m vin a 3 malta, nou t ap ba w 100 lèt? 3 lèt, wi. Wi. A 3 malta, 3 lèt. Ale, antouka, m ap tann. Pa gen pwoblèm. E, gade non, w ap tann mwen la? M ap tann ou la. Pa m al a machin non, mwen. E mwen di w prale, pa m al a machin. Ale. Ale. E, fò w ban m sèvis, wi, fò w lave machin nan mwen, wi, nan men. Non, pa gen pwoblèm, monchè, bon, m bezwen djòb la. M ap kite machin nan la, pa gen pwoblèm. Men lajan. Men lajan. M bezwen pou klin machin nan mwen, papa. Pa gen pwoblèm. E, gade non, e. Èske twalèt ti bebe ap bon? Twalèt ti bebe. Oh. E men, malta, kisa l ap bwè? E pa lèt l ap bwè? M ap vin a twalèt pou m ka bwè l. Kòman twalèt ti bebe a? Men, tann mwen la, m ap vin a rezilta pou ou. Enben, ok, m ap tann. Pa gen pwoblèm, baz. Ale, ale, ale. Ben, ok. Pa kote twalèt bay. Wi. Kot kòb mwen an ban mwen, bòs? Kisa li ye? Rat pa mare? Kòman si rat pa mare? A ki moun rat pa mare? Ou la byen koulè tèt li ye. Ban m lajan mwen, a ki koulè pye koulè tèt. Ou fin pran lajan mwen, kounya la, w ap di koulè pye koulè tèt. Ki lajan? Ban m kòb mwen. Kòb pwazon rat la. Ou fin vann ou bagay, ou ban m kòb la, kounya la, m remèt ou vle lajan an? M ap remèt ou 10 goud la, paske mwen menm m manje 10 goud. M vann ou bagay, si e diri l te ye, se pou w te eseye manje l pou wè. Men se pou w te eseye manje l. Bon, li pa fè rat yo anyen, li atè, diri a rale rat li. Baz, konn sa k genyen? Konn sa k genyen? Ban m chans mwen, tande. Ban m lajan. E si m pa ba w l, sa w ap fè? Ban m lajan. Si m pa ba w l, sa w ap fè? M ap rele polis pou ou. W ap rele polis pou mwen? Rele l non. Ou konn sa k genyen, m ale tande. Ou wè? W ap rele polis pou mwen? Si w rele polis pou mwen, m wonfle w la. Oh! E bon, w ap ban m presyon. Kòman presyon an? Kòman presyon an? Ou konnen m pa konn kote w ye la? Kòman sa? Si m ye, yo pa bat moun isi? Ok. Se, ou wè, se de opsyon ki genyen. Ok, yo di jou fèy la tonbe nan do pale sal pouri. Kontinye vòlè, mache vòlè. Se de opsyon. Dayè tout sa w fè w ap wè l. Se de opsyon ki genyen. Tout sa w fè w ap wè l. Enben ok. Manje lajan di e ban m de grenn diri pou vòlè lajan moun, apre sa m mete w sou avyon, konnen Bondye ap ba w repons. Si m kale w, si m kale w, m kale w nèt. Si m kale w, paske gen de opsyon, li gen de opsyon ladan. Se swa w pran K oswa w pran M. M kale w, y ap fout mwen nan, y ap fout mwen nan prizon. M mouri, y ap fout mwen nan prizon. Sa k pase? Ok. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou p ap vin ni touye m la, ni bat mwen. Men, sèlman sa m konnen, Bondye, je Bondye wè tout bagay. Sèlman w kite vòlè. Ou lage bagay la nan men Bondye? Wi. Pa gen pwoblèm, non baz. Paske lajan an redi m te redi m kite l. W ap jwenn a Bondye. Ebyen, si w ap bay, w ap ban m madichon, e la madichon w ap ban m la wi. Oh, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok, remèt mwen bagay mwen. Ou mèt ale. Ou ann ale m al pran grenn diri a lakay la ba ou. Ki kote mwen pou al lakay ou, ou mete m deyò lakay ou, non, ki fè m al lakay ou? Ou mèt ale. Kounye a tounen w dèyè m tounen la. Pa kòman ye la. W ap jwenn a Bondye. Bon, mesye, dat nèg sa di m l ap vini avèk lèt sa, sa l ap fè dat sa? Hein? Depi tann dat sa nèg la di m l ap vini avèk yon lèt li pa janm retounen. Se bay pwoblèm men, hein? E pa ou ki te mande nèg la yon bagay, li menm ki ofri w, ke li di w l ap vini avèk bagay la, men jis kounya li pa vini. Sa yo bay dekourajman. Oh! Lè se sa m ap pale a. Apa m gen yon lòt lèt la, misye pral vini ak yon lòt lèt ap fè. Oh! Apa l fè m 4 lèt. Mesye m genlè, oh, bon moun nan fòt la, eh. Ey, ou mèt antre! Bon, m sere sa pou l pa wè la. Sere sa. Antre la. Oh! Mwen dat m ap rele nan nou la, men. Monchè, sèvis fèt. Sèvis fèt, e, bagay yo fasil, oubyen non depanse la. Oh. M pa jwenn malta. M pase chèche malta anba a, kot m an ti kòd la, m pa jwenn malta. Monchè, e, sèl lèt yo, m vin a lèt yo. Men pwoblèm ki rive, m pa jwenn, e, m vin a toule twa lèt yo. Men m pa jwenn twalèt granmoun, twalèt ti bebe, m jwenn paz menm. Wè degaje. M pa rive non, m ale. No, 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 no. W a retounen ankò. W a retounen ankò. Mwen pa retounen ankò. K ap pèmèt fè m travay sa, hein? Li di w l pral achte lèt ansanm avèk Malta, men sa l pote ba ou. Ou mèt kite.